M ap siyale pou ou, frè, sè, maten an. Wè nan yon ministè oubyen nan yon legliz, oubyen m pa konnen nenpòt kote, si yon moun li konvenk Bondye, li pa konvenk ou, pi devan w ap fini pa être convaincu. Paske li te gentan konvenk Bondye dabò. E pou l konvenk Bondye, se yon kè pwòp, se yon kè sen li genyen. Men w wè si yon moun konvenk ou, li pa konvenk Bondye, ou kapab renmen l o depa. Ou kapab apresye l o depa. Ou kapab respekte l o depa. Men pi devan, w ap rejte l. Paske se Bondye ki dwe konvenki dabò. E pou Bondye konvenki, se pa ki tip de kè ke w gen maten an. Se yon kè ki sen, yon kè ki pwòp. Se la matirite espirityèl ou kòmanse.